M toujou pran lapenn pou m bay mesaj mwen yo yon tit ke m rele yon fil kondiktè. Fil kondiktè a se yon bagay ki pou fè w pa janm bliye. Menm si w bliye tout pil pale ki gen nan yon mesaj, men ou p ap bliye tit la. M konnen tout tit m bay deja yo gen pi enteresan pase lòt, n ap bliye tout, men sa a nou p ap bliye. Ou konn poukisa? Se lanmò. Mò vivan. E mesaj maten an, se pou n konplete mesaj nou te bay mwa pase, lòske nou te tante, à notre façon, de définir Kisa l'arbre de vie, l'arbre de la connaissance du bien et du mal vle di? E nou te fè sa avèk l'aide de Dieu et de sa parole, kote ke nou te vin fè w konprann ke arbre de la connaissance du bien et du mal, l'arbre de vie, se menm bagay ak peche. E nou te adopte yon apwòch ki te prèske syantifik, kote ke nou te vin avèk yon teyorèm matematik pou n montre w ke nou non sèlman nou fè yon konkòdans biblik, nou pran de tèks nan Bib la epi nou kore l avèk yon teyorèm matematik pou n te fè w konnen arbre de la connaissance du bien et du mal. C'est le péché. E pou rapèl, e pou moun ki pa t la, nou te li nan Jenèz chapitre 2 vèsè 17 kote ke l di, Le jour où tu en mangeras, tu mourras. Nou te di ke manje kisa? Ab de vi a, li bay kisa? Li bay lanmò. Epi nou te fè yon vwèlta nan Women chapitre 6 nan vèsè 23 kote ke nou te wè, Car le salaire du péché, c'est la mort. En d'autres termes, nan Jenèz 2, 17, manje pyebwa a bay lanmò. Women 6 vèsè 23, peche bay lanmò. E teyorèm matematik la li senp, li di deux entités égales à une même troisième sont égales entre elles. Manje ab de vi egal lanmò, peche egal lanmò, manje ab de vi egal peche. Bon, se t on rapèl nou t ap fè. E maten an nou vin tou senpleman fè on ti reflechi sur les conséquences directes de cette déclaration. Pou n di w kisa? Nou pa konn tande an kreyòl yo di, Entèl s on mò vivan. Kilè yo konn di sa si nou konnen? Yo gade moun nan zosman. Hein? Li chèch. Li chèch. Non, e pa tèlman lè l sèch non. Se tankou s on moun yo tèlman wè ke kondisyon sante l yon ti jan, kòmsi l pi pre mò a ke vivan. An dotre tèm, li pote toulède nan kò li. Lanmò a la, men l gon ti vi toujou. Poukisa? L ap mache, l ap pale, l ap manje. Yo rele l kòman? Mò vivan. Ebyen, se sèt menm verite espirityèl ke nou pral wè avèk ou an trè pe de tan maten an. Yonn nan vèsè les détracteurs de l'évangile, moun ki chwazi pou yo pale Bondye mal, pou yo pale levanjil mal, se vèsè nou sot li pou ou a. Jenèz, chapitre 2, vèsè 17. Pou yo di kisa? Pou yo di, gade sa Labib di, Le jou ke moun yo manje pyebwa a, kisa k ap rive yo? Y ap mouri. Men, èske moun yo te mouri jou yo te manje l la? Non. Yo te mouri an espri. Konfizyon. Èske moun yo te mouri? Se kesyon sa n ap reponn. Wi, yo te mouri menm jou a. Men se yon kesyon de nivo de mòtalite. Yo te vivan, men yo te mouri. Poukisa? Paske yo te dezobeyi. Yo te dezobeyi Bondye. Amèn. Mò vivan. Anmwey! Sa se yon bèl fenomèn. E pou n byen konprann sa m ap di a, M pral pran egzanp medikal ke nou konnen, ke n ap viv jodi a, le coronavirus. Pou n konprann fenomèn mò vivan an. Pou m di tout moun ki la, s on bann mò vivan nou ye. Se pa joure m ap joure nou non. Hein? Men nou tout pa mò nan menm nivo. Menm jan pou kowonaviris. Sa ka rive la, wè pandan nou la, sa ka rive gen anpil nan nou la k gen jèm kowonaviris la nan nou, se pa vre? Men èske nou tout nan menm nivo maladi ak kowonaviris? Non. Se menm bagay pou cette réalité spirituelle, le péché. La parole de Dieu nous dit nan Jenèz 2:17, menm kote w manje l la, w ap mouri menm kote a. Pou moun ki li ti lèt fen, yo konnen yon règ ki pale de la simultanéité de l'action en grammaire. Lè de vèb de de pwopozisyon diferan pa nan menm tan, yo pale de simultanéité de l'action. Sa vle di se de vèb, de zaksyon ki fèt menm lè. E se egzakteman sa k pase nan Jenèz 2, vèsè 17. Le jour où tu en mangeras, futur simple. Tu mourras, futur simple. Kilè sa fèt? Le jour ke ou te pran manje. Menm kote ou manje a, se menm kote a w ap mouri. E se sa moun yo pa konprann ki fè ke le fè ke yo pa t aprann ke Adan e Èv te mouri menm kote a, yo di bon, Bib la se yon liv tankou tout liv k ap pale, k ap bagay, pase men l di moun yo t ap mouri menm kote a, e moun yo te kontinye regle tout afè yo. E pou n konprann ce mystère, mes bien-aimés, fò n fè yon ti vwayaj nan Jenèz chapitre 3. Letènèl bay lòd la nan Jenèz chapitre 2, men fenomèn nan pral pase ki kote? Nan Jenèz chapitre 3. Yo eksplike nou istwa ke nou konnen trè byen. E yo di nou, Satan rantre nan jwèt, tantasyon, konvwatiz, fi konvwate, li manje, li bay mari, patati patata. Kote lanmò a? Kote lanmò a? Hein? Alelouya m renmen dezyèm pastè kap banm bakòp la. Sa l di yo pi enpòtan ke sa map di yo a. Hein? Nan Jenèz chapitre 3 mes bien-aimés nou pral wè ke lè moun yo fin manje pyebwa, Menm kote a, gon bagay ki pase nan vi yo ki pa t la. E se sa, le premier niveau de mortalité chez le vivant. Yo di nou menm kote yo fin manje a, yo santi gon bagay ki pase nan kò yo. Hein? Epi sa w tande a, Yo di gon santiman ki anvayi yo ke yo pa t gen avan. Ki santiman l te ye? Yo noudli. Hein? Yo toutouni. La honte. Yo wont, yo wè yo toutouni, yo wont. Hey! Epi sa yo fè? Yo kouvri kò yo. Yo pran raje pou yo kache devan kiyès? Devan Bondye. Yo menm bliye ki Bondye yo ye. Yo kouvri kò yo. Le premier niveau de la mortalité chez les hommes. Efektivman, yo te mouri menm kote a. E kòmantatè yo eksplike, mes bien-aimés, premye nivo lanmò k gen moun kay kwayan, se chak fwa ou an konfli avèk la volonté de Dieu nan vi w, menm kote a ou mouri. Ou gon nivo de mòtalite. E se sa Labib eksprime. Yo di w moun yo wont. Yo wont. Yo wont ak kiyès yo gen pwoblèm? Pa ak tèt yo non. Ak Bondye. Yo al kache. Epi Bondye pral chèche yo, l jwenn yo, epi l pral vise boulon yo. Nou konn kòman sa te pase? Poukisa w fè sa? Kèlkeswa ekskiz ke w jwenn. Se te Satan. a rans. Se te fi a rans. Men pa chak moun. C'est le deuxième niveau de mortalité. E m te di m ap pran egzanp coronavirus, mes bien-aimés. Tu vois la mort dans toutes ses dimensions. Lanmò fizik se dènye nivo nan mòtalite ki genyen. Men apre sa, gon bann nivo entèmedyè. Et pour le croyant, le premier niveau commence le moment exact ke w rann ou kont ke w an violation à la volonté de Dieu nan lavi w. E si w on moun di w li kwayan, li kwè nan Bondye, epi l ap peche, l ap viv nan peche, sa pa di l anyen, kesyone sa l kwè a. Espri malen. Ou tande sa m di w? Se tankou yon moun ki wè lanmò, ki konnen sa lanmò ye, epi ki angwase lanmò. Nou konn wè sa? Se yon bagay tout vivan pè se lanmò. E mwen m gon seri de moun ki pwòch a mwen menm. Ou wè se pi gwo mal m fè jodi a, il est vrai que se an de bon tèm m ap pale de lanmò, m p ap pale de lanmò pou fè moun pè lanmò non. Men m konn yon seri de moun, ah yo pa mache nan wout sa avèk mo sa. Men machin yo pa vle kondwi. Chanje. Chanje. Gen zen. Non, se pa zen m vin bouyi la non. Aswè ou pap dòmi byen. Wi, mes bien-aimés, an nou tounen nan Bib la. Egzanp m pran pou eksplike nou verite sa, se egzanp kowonaviris, yon jèm maladi. Men byeneme, le jou ke yon maladi tiye yon moun, se pa jou sa maladi a rantre kay moun nan. Nou konprann sa? Syantifik yo gon bagay yo rele, moun ki nan sante oubyen moun ki etidye biyoloji konnen sa, yo gon bagay yo rele la période d'incubation. Lè yon jèm maladi rantre nan vi w, se pa menm jou a w ap santi sa. Li gon tan pou l pran pou l fè yon travay, e jeneralman yo rele sa la multiplication cellulaire, li miltipliye l vin anpil nan anndan kò w, epi se lè sa w pral santi gon bagay ki pa mache nan òganism nan. Se menm bagay pou kowonaviris. Jou w santi ou kòmanse touse a mes bien-aimés, oubyen ou santi lòt sentom yo, se pa jou sa mikwòb la rantre nan kò w. E sa k fè yo di w fò w tann ant 3 a 15 jou lè w te an kontak avèk evantyèl kontak avèk viris la pou w si ke ou p ap santi anyen paske l gon tan pou l pran, pou l miltipliye, pou l pran plas li, pou l atake òganism. Se menm bagay avèk lanmò, mes bien-aimés, avèk gran N. Premye nivo a kòmanse avèk la désobéissance de la parole de Dieu. Jezi. Ya. Epi lè l rantre nan kò, sorry, lè l fin miltipliye, kounye a ou pral kòmanse santi kèk bagay. Nou pa konn tande lè y ap pale de moun ki fè kansè, yo di w li fè kansè nivo 1. Four stage down. Nou nivo 2. Sa sa vle di si n konnen? Jiska katriyèm. Moun nan malad, men se pa nan nivo, dènye nivo pou l, pou maladi a tiye l la. Se menm bagay pou le péché, mes bien-aimés. Le croyant, celui qui croit dans le Dieu de la Bible, mes bien-aimés, se yon moun ki aksepte verite sa. Depi menm jou ou rann ou kont ke ou an vyolasyon avèk la volonté de Dieu, ou fèt pou santi yon malèzte nan kò w, ou fèt pou santi yon malèzte nan lespri w. Ça, c'est le premier niveau de la mort chez le croyant. Le jour où tu en mangeras, tu mourras. E lòt nivo yo, kisa pou fè avè yo? Ann tounen nan kowonaviris la. Nou pa konnen gen moun ki konn gen kowonaviris, mes bien-aimés, se jis yon ti sentom yo santi, apa sa, yo pa santi anyen ankò. Yo vin pa genyen l ankò. Sa k pase si n konnen? Immune system. Hein? Immune system. Sistèm ki goumen kont jèm maladi a. E ki goumen? Lè ou pran vaksen, se pou kisa ou pran vaksen, mes bien-aimés? Se pou w gen zam, se pou w ranfòse òganis ou pou l goumen kont jèm maladi a. Ann kite vaksen. Poukisa yon moun pran yon medikaman pou yon maladi? Pou l ka trete maladi a, pou kontwole maladi a. Ya. Pou kontwole maladi a. Ebyen, medikaman gen yon grenn objektif. Bloke jèm maladi a, dans un premier temps, pou l pa ouvè kò l. Paske tout jèm maladi k tiye moun, se lè l gen tan pou l devlope anndan kò moun. E sa k fè yon moun ka gon jèm maladi nan kò l la, li pa janm santi anyen. Poukisa? Paske kò l, immune system ni, jan doktris la di l la, gen zam pou goumen kont li, li pa ka devlope. Lè l pa ka devlope, l gen de konpòtman pou l genyen. Se oubyen l rete la, l la, l la, l tòtòl kò l, li pa janm ka fè w mal, oubyen l fini pa disparèt. Se sa k fè w ka santi yon sentom jodi a, ou genyen yon mikwòb nan kò w, demen maten ou pa santi l, ou pa genyen mikwòb la ankò. Kounye a m ap ban nou yon dènye verite pou n fini. Ou konnen lè yo fè tès negatif pou ou nan kowonaviris, sa pa vle di ou pa gen jèm maladi a nan kò w. Ha, nou pa t konn sa. Nou pral di, oh, mwen son chalatan, sa m konnen nan doktè, bagay konsa. Sa pa vle di ou pa gen jèm maladi a ankò. Ou konn sa l vle di lè l negatif? Ou genyen l, men l pa nan nivo pou l nwi w, pou l ba ou maladi, sentom ke n konnen yo a. Nou konprann sa? Pi danje pou moun ki negatif. C'est l'importance du médicament dans le processus médical. E pou n fini, mes bien-aimés, m ap fè nou santi yon grenn verite. Ou wè afè lanmò sa n ap pale a, Labib rekonèt ke lanmò soti nan dezobeyisans volonte Bondye nan lavi nou. Maintenant, quel est le médicament, hein? Priye, mande Bondye. Quel est le vaccin? Priye, mande Bondye padon. Sa k fè nou tout lè nou konsyan nou peche adwat, nou peche agoch epi nou vivan toujou? Hein? Nou konfese peche nou yo. Ah, le médicament, c'est le Christ crucifié, Christ immolé sur la colline. Gon otè k chante nan 62 fransè, Regarde, âme angoissée, au mourant du calvaire. Pourquoi son front fut-il percé? Hein? Poukisa? C'est l'antidote, c'est ce médicament, c'est ce vaccin ki fè mwen menm avèk ou menm kòm kwayan, nou kapab genyen le dessus sur cette vérité ke m ap pale la. Se sa k fè m te di mò vivan. Nou tout se mò vivan. Nou tout nou gen jèm maladi lanmò a nan kò nou. Men, nou pa menm jan avèk moun ki pa pran vaksen an. E ki vaksen m ap pale? San Jezikri. Sa se yon lòt mesaj. E sa k fè Jezi t ap pale a disip li yo nan Jan chapitre 3 vèsè 26 oubyen 36. Li di, Celui qui croit au Fils de Dieu, il a la vie. Lanmò pa gen pouvwa sou li. E lè Laza mouri nan tonbo, yo voye chèche Jezi kote l te ye Betani. Lè l rive, li jwenn Mari avèk Mat enkonsolab. Li di yo, Mwen menm, Je suis la vie et la résurrection. Ah, se yon mistè sa. Celui qui croit en moi ne mourra jamais. E gon kote l di nan vèsè 26 la, menm quand il, menm si l ta va mouri, se yon mistè moun p ap konprann. Mò vivan, mes bien-aimés, n ap fini pou n di w kisa? Mesaj maten se pou n di w se pa lanmò pou w pè, tande. Nou tande sa m di nou? Kisa pou n pè? Le péché pou n pè. Se pa lanmò pou n pè. C'est le péché qui tue. C'est pas la mort qui tue. Nou tande sa m di nou? Le jour où tu en mangeras, tu mourras. Et même avec le vaccin, mes bien-aimés, dépendamment de jan w jere vaksen an e medikasyon ke Jezi konstitiye dans la vie des croyants. Gon yon pwovèb kreyòl, non, fransè, prévenir vaut mieux que guérir. Nou konn tande sa? Nou konn tande sa? Amen. Prévenir vaut mieux que guérir. Sa l vle di? Si m te ka anpeche koupe dwèt mwen avèk kouto a, li t ap pi bon ke m panse l epi l geri. Sa k pase? Paske menm lè l geri, sa k pase? Pi gon mak ki rete ke w pa ta renmen wè sou men w. Prévenir vaut mieux que guérir. Le message de ce matin, mes bien-aimés, c'est pour vous dire que nous sommes tous concernés par la mort citée dans Genèse chapitre 2, verset 17. Le jour où tu en mangeras, tu mourras. Men Bondye fè yon bòn pwovizyon pou nou en la personne de son Fils Jésus-Christ. Se pa vre? Men il ne faut pas en abuser. Il faut pas abuser de cette médication. Bon, m vin ak yon lòt bagay la. Difisil wi la.